Yo, Wendy, man. Peyi sa fin santi nan men nou, papa. Ah. La menm, peyi sa vin tèlman pa bon la, papa. Yo, ou pa tande sa k deyò a kounye a? Tande son kesyon de bagay kidnaping, papa. Kidnape timoun menm. Ah. Sèlman lòt jou mwen te pran yon frè. M tande menm yo t ap di bagay sa menm. Ah, yo, peyi a santi. Ah. Kounye a la menm, w ap viv nan peyi sa menm, tout avèk yon tristès nan ou menm, wi, papa. Pou m byen di w, m ap viv nan peyi a, m tou pè, frè. Ah. Kounye a, m ap mache la, papa. Menm yon moun mwen oubyen sou yon machin ki dèyè m, papa. Epi e pa. Oh, a gen la, mesye. A fè lontan, mesye. Ou konnen nèg poze, men. Yo, peyi a tèlman pouri santi la, papa. Bon, ou konn sa deja, men non peyi menm tèt anba. Ah, yo, nou tris, men. Bon, ou konnen sa deja. Sa k pase, mesye? Ah, peyi a tris, brother. Tris, peyi a tris, wi, papa. Ou pa t Ayiti? Non, monchè. Ah, ok. Yo, Wendy gen lè w pile yon kaka la, frè. Non, monchè, m pa pile kaka. M ka pile nazon, m pa ka pile kaka. Kouman vin kaka m pile? Ah, men si se pa ou gen lè mwen k pile tchou. Pile? Bon, m pa pile kaka non, papa. M pa pile kaka menm. M pa si se mwen k pile tchou non, frè. M pa pile kaka, bòs. M pa pile kaka menm. Sa nou fè la, mesye? Nèg yo gen rezon, mesye.